mete Ayisyen nan kalòj, fèmen n, si yo fè yon aksidan, tout moun ap mouri anndan. Imènman, ou pa gen dwa fè sa. Menm lè moun nan, ki jan m ta di sa, pa gen lajan, menm lè li lèd, menm lè l pa bèl, menm lè l lèd, menm lè l bèl, menm lè l nwa, menm lè l wouj, ou pa gen dwa fè sa. Ou pa gen dwa pran moun, èt imen, pou pran mete w nan yon kalòj k ap sot Sendomeng. Fè travay nou, se votre pays, oken pwoblèm, mete moun deyò, pa gen pwoblèm, se bay w ap chèche, oken pwoblèm, nou pa rantre nan sa. M pa rantre nan depòtasyon. M antre nan fason ke w depòte frè m, sè m. Menm lè w wè m wouj, Ayisyen m ye. Ayisyen de nesans, de san. M pa dakò e m vle yon gouvèneman ki pou pale avèk gouvènman an Repiblik Dominikèn nan pou denonse sa yo. Ale pi wo. Ale pi wo kote pou ale. Ale jis nan atik ki nan konvansyon de Vyèn yo kijan pou yo depòte moun. Ou pa ka pran moun lage moun yon kote epi moun ap pise la, moun ap pise la, moun ap kaka la, moun ap pise la, ti bebe, timoun, granmoun, li pa ka konsa. Donk Sendomeng nan m ap toujou pale l chak samdi jiskaske nou fè dominiken yo mete moun yo lon konfòtableman pou mennen yo tounen.